E di byeneme ki kote w la, si se Bondye k bwè ji a, li p ap jete ma a. Di l sa. Pase men nan kou l, di l sa. Si se Bondye k bwè ji sitwon an, li p ap jete po a. M ta renmen w leve kanpe, anbwase byeneme a, di l, si se Bondye k bwè ji sitwon an, li p ap jete po a. Mèsi. Sosyete a, li bwè ji a, li jete po a. M sonje m te wè Koupe Kloure nan anbasad, avan l mouri, li te avèg. Koupe Kloure. M te wè l kondwi pa yon pauvre femme, je fèmen. E m ap gade nèg sa k ap fè moun danse tout nannuit. E li rive au soir de la vie. Anpil atis jwe, fè moun danse, men o swa de vi yo, pa gen okenn moun ki kenbe bra yo. Men nou menm, nou di Bondye mèsi deske lè l bwè ji a, l souse nou, li p ap jete po a. E m ta renmen anpil nan nou ankouraje dans le travail de Dieu. A kèlke nivo, a kèlke tit, Bondye enskri w nan travay li, fè l de bon kè. Pa kite moun flate w. Pa kite moun pase men nan kou w. Pa kite moun ba w plizyè kòl telefòn. Yo te gentan fin met non w nan anons la. Sa w bezwen pede rele w. E pa ba moun kenbe anyen pou ou. Sa w wè Bondye ba w fè a, se ou l konnen. Se ou l prepare pou sa. Pa ba moun kenbe anyen Bondye te ba w fè. Ebyen, sa k fè m rive la, gen yon sèvant nou te rankontre New Jersey, yon lòt sèvant, li menm ki la avèk nou, ki te vin fete avèk nou dènyèman anivèsè nesans. Ou sonje m te di w sa? Yo te vin fete anivèsè nesans nou, yo te ba nou, li te enprime anviwon 100 plim avèk non nou. Li te enprime 150 flach avèk non nou. E pou l te vin fete anivèsè nesans. Bagay ki pa t nan pwogram nou. Men lè w ap travay pou Bondye, l met non nan pwogram nan. Bondye konn ki lè pou l konsole w, li konn ki jan pou l konsole w, li konn ki bò pou l konsole w. Enben, sèvant sa a oblije kanpe ankò. Se li ki te vin fete anivèsè nesans mwen avè m le 4 out. Mwen te fè yon ti kanpe, nou te rankontre l New Jersey, e depi n fin rankontre l la, e tout kote nou ye, nou Okap li la, toupatou, nou Senma li la, l ap kouri sou riban levanjil la. E Bondye ba nou, m ta renmen w konprann yon bagay nan levanjil la. Ou menm y ap imilye nan fanmi w. Ou menm ou gen yon sè, petèt l ap touche yon ti kòb, menm bonjou l pa ka avè w. Bondye konn ajiste yon moun nan vi w. Ou pa ka bay non sa li ye. Sèvant sa m pa ka ba l non sa l ye nan vi m. M pa ka bay non sa l ye. Li yon manman, li yon gran sè, li yon gran pa, m pa ka bay non. E li sipèvize menm soulye m met nan pye m. E kostim sa w wè k sou mwen, li k pote l pou mwen. E pou m mete sou mwen. E m ap ankouraje w frè m. M santi se pa sèlman ankouraje, m ta bat tou. Lè yon moun ap jwe ak Bondye, a levanjil, w ap jwe a vi w. Gen nan nou la, nou pa ta dwe neglije levanjil la. Ou deja pa menm gon bon paran. Se anba imilyasyon w ye. Kote pou dòmi, yo imilye w, y ap ba w manje, yo imilye w menm nan ti dlo w ap benyen. M ta renmen w pot ba Bondye gaspiye w, pot ba Bondye souse w. Enben sèvant sa a li vini, poukisa l vini? Li gen yon revelasyon pou l al bay manje e Lagonav. M di l m ap ba l yon delegasyon pou al avè l, li di non, se mwen ki pou ale. Alò, mardi, mèkredi si Dye ve, m pral Lagonav. Mèkredi, jedi. M ap fè mèkredi, jedi 2 jou. Nou prale Lagonav. L ap mennen m, l ap trennen m pou l mennen m Lagonav. Menm jan avèk sèvant la ki te mennen m e Marcel Débat nan Jeremi. E se de ekstremite sa m potko konnen byen nan karyè m. Aprè sa, m konn tout Ayiti nèt. Se te Jeremi, Lagonav. Men li menm l ap mennen m Lagonav mèkredi si Dye ve. Alò, se sè Emmanuela ki gen yon foli pou levanjil la. E l t ap travay yon kote nan yon min asid. E asid la aji sou zye li. Li pa tèl, li gen, li bese vi a. Alò kòm Bondye li menm, se li ki fè lòm. Lè w ap lapriyè, w ap di de mo, di de mo pou li. Di de mo pou li. Se moun ki renmen Bondye, moun ki fou, se moun ki konprann moun. Se moun li bliye li menm e pou l ede moun. Pa gen anpil moun konsa. Ou sonje m ba w yon revelasyon, gen moun lè yo ba l yon bagay pou l separe, li retire pa l. Ou konn wè menm manje nou fè, kèk fwa nou retire anlè a sou kouvèti. Apre n a separe. Alò se sa m t ap di de sè Emmanuela, que le Seigneur bénisse. Lapè Bondye avè w. E pastè Wilson gentan di m deja maten an n ap fè bagay la short. N ap fè l kout, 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 e pou nou ka la pi ta. Ou konprann? An nou li yon pòsyon des Saintes Écritures ke nou jwenn nan 2 Timote 4. Nan 2 Timote 4, nou li, Je t'adjure devant Dieu et devant Jésus-Christ, qui doit juger les vivants et les morts, et au nom de son avènement et de son royaume, prêche la parole, insiste en toute occasion, favorable ou non, convainc, reprend, exhorte en toute patience et en instruisant. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine, mais au gré de leurs propres désirs, avec la démangeaison d'écouter, ils se donneront maître sur maître. Ils détourneront leurs oreilles de la vérité et se tourneront vers les fables. Mais toi, sois sobre en toutes choses, supporte les souffrances, fais l'œuvre d'un évangéliste et remplis bien ton ministère. Car pour moi, me voici déjà offert en libation et le moment de mon départ approche. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera en ce jour-là, et non seulement à moi, mais à tous ceux qui ont aimé son avènement. Seyè, n ap lapriyè, nou p ap janm sispann lapriyè. Lapriyè se pou nou la nourriture. Lapriyè se pou nou l'escalier, l'échelle qui conduit jusque dans la demeure de Dieu. Lapriyè se pou nou la respiration de l'âme. Lapriyè se pou nou élément de jonction pou nou lye avèk Dye. Pèmèt ces quelques mots nou va di maten an va sèvi chak moun yon desizyon, yon mwayen, yon posiblite pou fè levanjil, pou ale lwen e byen lwen, o non de Jezi. Près de Jésus, je trouve un sûr asile. Et si mon ciel est parfois menaçant, il me rassure, en lui je suis tranquille. Dans ma faiblesse agit son bras puissant. Près de Jésus, nulle frayeur, la joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur, l'âme heureuse et paisible. Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, je porte mes fardeaux. Un mot de lui dissipe ma tristesse et son amour me donne le repos. Près de Jésus, nulle frayeur, la joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur, l'âme heureuse et paisible. Près de Jésus, ô douceur infinie, je veux marcher heureux jour après jour, jusqu'à la fin du combat de la vie, en lui goûter un éternel amour. Près de Jésus, nulle frayeur, la joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur, l'âme heureuse et paisible. M p ap janm bliye lè m te fèk antre nan tanp sa a, yon ti kay, e n te konn pase pa sou kote a. Pa sou kote a n te konn pase, m p ap bliye sa. M pa janm bliye, m te rantre pou la premyè fwa isi pandan m te nan legliz pastè Gérard Bérard. E m te rankontre ak frè Claude Saint-Cyr. E se li ki te di m gon revèy nan legliz Kominyon Lamàn, vin al avè m. E l mennen m vin la. Li mennen m vini nan yon ti kay, pa sou kote, lè m fin ranpe ranp sa a, epi m pase pa sou kote pou m al sou chè a. E m vini. E depi m fin vini an, m vini nèt. M pa konn konbyen tan pastè Widson ka kalkile. M gen 15 an depi m Pòtoprens. M gen 15 an depi m Pòtoprens. M te konn vin byen avan m te rantre. Sa vle di, nan 21 ane a, m gon grann pati, pa vre? Enben, pastè Wilson tèlman kouvri m, li pa janm pa gon ti kòb l ap ban mwen. Li kouvri m. E sa k te pi frape m, li te gen yon Datson ble doub kabin. Epi l al wè m jous Gonayiv avè pastè Zem. Lè moun sa parèt sou mwen, m santi m gen fanmi. M santi m gen moun. M santi m gen yon gran frè. M santi chagren m p ap twòp, m gen moun. M pa konn si w remake sa, ou konn al wè yon moun lopital, epi pandan w al wè l, epi l jwaye. Poukisa l jwaye? Paske l gen moun ki vin wè l. Ou konn al wè yon moun lopital epi w wè li tèlman jwaye, yo chita sou pwent kabann, ap penyen l, li bliye si l malad. Kilè l pral konnen l malad? Lè vizit fini, lè chèf vizit la di, vizit fini! E tout moun prale, se lè sa l konnen l malad paske l rete avèk kabann nan, avèk karako a, epi moun yo prale. Bondye ankouraje n, Bondye konsole nou. M pa konn ou menm nan ki sans Bondye konsole w. Paske le pli souvan nan inyorans, nan mank de konesans de la parole de Dieu, nou konn vle pou Bondye konsole tout moun menm jan. Non, Bondye gen yon konsolasyon varye. M ta renmen w reflechi ou menm an kisa Bondye konsole w. Gen moun Bondye konsole tankou sèvitè k marye a la k t ap pale talè a. Nan jan n pale a, li ta vle montre ke Bondye konsole l nan madanm ni. L ap pale de pwason sa a. E pou l pran sann la, e pwason, fò w pran anpil swen wi pou manje yon pwason. Tèt la, e li se yon eleman ki gen anpil swen pou manje l, ou konprann? Jan misye pale a, m ta santi, alò byen antandi l bonè toujou, ou konprann? Paske se talè a misye sot bay. Mwen m gen anviwon 26 an mwen menm. M gen 26 an de karyè depi m marye. M gen 26 an maryaj. M konn ap plenyen sa nan pye Bondye, men Bondye montre m ke m pa bezwen plenyen sa. M gen 21 an k sot nan maryaj mwen, m pa jwi madanm. M pa jwi madanm, m pa gon madanm ki te dòmi avè m, m pa gon madanm ki te di m pa met rad sa. Si w wè kèk fwa m abiye m fè 7, m fè 8, men bagay aksidantèl. Men gen lè m fè 3 tou. Paske m pa gon moun k ap voye je sou mwen, ou konprann? M gen 21 an, m pa gon moun te dòmi kote m. 21 an. Se konsa Bondye trete m. Men li fè m santi ke konsolasyon m pi fò ke sa. E pi gwo konsolasyon Bondye ban mwen, li pa kite m achte anyen. M pa konn pri anyen nan magazen. Tout sa w wè nèt sou mwen, ban mwen yo, ban mwen yo. M pa achte anyen, m pa al di m vle sa, m pa vle anyen. Tout sa w wè m genyen nèt, ban mwen yo. Menm machin m woule, ban mwen yo, ban mwen. M pa achte anyen. M se yon moun Bondye pot nan men m, m se yon moun Bondye bèse. Li bèse m kòm en anfan. Li konnen, li konn tray mwen. Se ta bèl bagay, ou ta kouche sou yon kabann avèk yon madanm o kou de la nwi, pase men, ou anvi, ou konprann? Men, depi 21 an, m pa konn sa mwen menm. M pa konn sa. M dòmi pou kont mwen, m dòmi atè, m dòmi an priyè. Men Bondye konsole m, Bondye ban mwen. M sonje yon lè pandan m ap preche Orlando, pandan m sou chè a konsa m fin preche, epi gen yon sè ki di, Sèvitè, men sa m ba ou pou konsolasyon. Li fè m kado yon mont an ò, yon Pierre Cardin, 10 kara. E mont la la jiskaprezan. Lè m bezwen sot gran soti, m mete l nan bra m. M ta renmen w konprann sa. E m ta renmen w reflechi, m ta renmen w spesifye la façon dont Dieu vous a consolé. Paske Bondye p ap rele nou pou l pa mete yon chapo nan tèt nou. Kèkfwa nou anvye, kèkfwa nou pa ka konprann, nou pa ka idantifye les éléments de la consolation. M ta renmen w etidye, gen moun Bondye konsole l, Bondye ba l yon entèlijans monstre. Ou p ap ka fè yon bagay de fwa devan l pou l pa sezi l. Se konsolasyon, ou pa bezwen anvye sò moun. Ou pa bezwen wè moun te gen sesi, te gen sela pou sa deranje w. M ta renmen w idantifye oubyen spesifye les éléments de votre consolation. Pou w ka fè levanjil la. E gen moun li gade pye l, gade Li anvye, li konn al avè w, li ka al achte bagay avè w, wi, malgre sa l anvye pou li se pou li pou l ta ye. Ou malad! Je vous exhorte ce matin à identifier votre objet de consolation pour pouvoir vivre la vie, la vie de Dieu. Imedyatman ou idantifye, bon, ou menm ou gen yon bèl machin, epi mwen menm, m gen apeti. Gen nèg ki gen apeti, gen nèg Bondye konsole nan apeti. Li manje menm wòch. Nou konprann bagay yo? M ta renmen ke chak moun nan koral la k sot chante bo kantik sa a, pou n idantifye les éléments oubyen les objets de votre consolation, pou w retire zye w sou moun. Pou w ka kite zye w kote w pwale a. Paske lè zye w sou moun nan, ou konn prèske rive kote w pwale a, ou pèdi, ou gade moun twòp. M ta renmen w idantifye. Nou nan yon fèt la, nou nan yon karyè. Maten an, m vle pale sur une carrière et un mandat. E de bagay sa m vle pale. Une carrière et un mandat. Se sa m vle pale maten an. Sa k fè jwa kè m lè m ap vin legliz la. Se paske m wè gen anpil nèg m te konn wè la, yo la toujou. Sa fè m byen mwen menm. Paske lòm nan, li toujou anvi dechire. Sa fè jwa kè m, dèzòm depi m antre legliz la m wè yo la, e m toujou wè yo la, e m ap ankouraje yo, di yo pa chire, pinga yo kite, pa kite yo ba w tranch pa w nan melon an, kite melon an tout antye, e melon an va sèvi kòm anblèm de notre unité, pa chire l, pa chire l. Mwen m gen 39 ans de karyè, m ap preche levanjil la, tout nèg k ap al fè li, m ta fè yon legliz tou. M ta fè l tou wi. Menm si l pa pran. Menm si m joure tout lòt legliz yo, m di se mwen ki pi bon, m ta fè yon legliz. M gen kote, m gen kay, m gen mwayen pou m ta fè yon legliz. Men se pa sa Bondye di m. M menase m fè 9 legliz mwen menm. M t ap fè 9 legliz. M t ap fè yon legliz nan chak depatman jewografik. E an modèl. Paske legliz se kote imilye moun. Se kote gen de tretman yon nèg ba w, se kòmsi w pa t lekòl. Mwen m t ap fè legliz la menm. M t ap fè yon legliz, ke yo t ap rele legliz mwen, legliz enstitisyonèl. M t ap fè l mwen menm. Paske lè m ap antre anndan legliz, m wè se sèl pastè ak chèf rache koupe, se sèl li menm. Tout moun kòm dè sijè, li kòm yon monak. Men nou menm lè nou vin isi a, nou pa wè sa konsa, nou wè dèzòm, rele yo pastè, sesi sela ba. M ta swete nèg yo, menm poutèt yo rele yo pastè a, men rete entèg. Pa paske yo rele n pastè a pou n anvi bay kou sezi. Bondye ap beni nou, pa bezwen pè. Men Bondye beni m mwen menm. Pandan m rete frè, m ba moun diplòm wi. Nan sèvi de gradyasyon, m lonje diplòm, sonje m te New Jersey, gen 4, gen 40 etidyan k ap diplome, epi mwen menm k ap lonje yo sèti, e diplòm menm, e mwen m pa genyen. Bondye se yon Dye, yon Dye, yon Dye dezòdone. Se Dye l ye. E lè l fè yon bagay, moun pa ka poze l kesyon. Il fait ce qu'il fait. Il n'est pas un homme, mais il est Dieu. Pandan m sou chè a, se sèl mwen menm ki te gen vès sou mwen. Aprè sa, tout lòt mesye se doktè an teyoloji, nèg k abiye an wòb, twa kwa nan do, twa kwa nan bwa. E m mande, èske m pral preche la a? Se pa plas pa m sa. Men kòm Bondye, lè l pral avè w, malgre w wè wout la bare, li di w ann ale. Yo rache pye bwa met nan wout la antravè, anwo pa monte, anba pa desann, Bondye di w ann a. M ap met tout konfyans nan li. Li konnen tout chemen. Li va gide m ak zye li nan pelerinaj mwen. E m ap pale nan syèl la pou tout syèk a tout tan. Kòman Jezi pran fado m e l plen kè m ak yon chan. Li renmen m, li vivan nan kè mwen. Li renmen m, li p ap janm kite mwen. Li renmen m, sou bwa kalvè l mouri pou mwen. Se pou sa m ap chante, li renmen. M ta renmen w konprann maten an, ou nan yon bòn men. Ou nan yon bòn men. Kote w bay fas ou a, si w pa devye, w ap rive. M pa ka detèmine kilè w ap rive, paske wout la gen chòk. Men si w pa rive granm maten, w ap rive nan nwit la. M sonje, e lè m vin preche isi dans un premier temps, e pastè ap fè aranjman pou y al mennen m ale lakay, sèvitè, w al mennen m ale plizyè fwa, kèk fwa kò machin nan pa bon, men w mennen m ale kanmenm, sa nan tèt mwen. Menm si jodi a m an posesyon de 3 machin. M gen 2 machin, m gen yon djip, m gen yon pikòp, epi m gen yon gwo kamyon baskil. Ou te wè sa deja. Sa vle di Bondye, ou nan yon bòn men. Sonje mesye sa yo pral avè m. Gade kè m avè nou, tande mesye. Nou mèt tande yo vin nome m prezidan de la repiblik. M ka pa vin la nan sirèn, men m ap vin la an sivil. Paske gen de karyè, gen bagay ou pa ka bliye nan vi. Gen bagay pou l rete, se pou l rete yon sitiyasyon monimantal. Fòk gon kote w ap vini. M regrèt frè Claude pa ka vin isi ankò. Nan move mès li. Se li ki te mennen m. E m te di pastè Wilson, m ap al preche yon revèy la, m p ap ka preche l san frè Claude. E pastè Wilson di non, misye fè nou de bagay ki two dwòl pou nou, si w ap vin avè l, n ap kite revèy la. Se pastè Wilson ki di m sa. Sa vle di li pa ka vin ankò. Se dwòl. Gen de kote w ap vini, kite tras la. Mwen menm si yo pa bezwen m, m ap vin la. Menm si yo fè pwogram nan, li gentan gen tout eleman de predikasyon, de dijan, m ap fyè poutèt m chita. Paske m bon preacher. Mes bien-aimés dans le Seigneur, maten an pa bliye, n ap pale de une carrière et un mandat. Apot Pòl, nan deklarasyon n fè a, ou santi se yon nèg de karyè k ap pale. Epi sa ki pi bèl nan deklarasyon apot Pòl la, li fè yon tranzisyon. E tranzisyon n fè a, li fè l de fason jis. Li te wè yon valè, li wè yon kapasite, li wè yon pwodui, li wè yon melon, li wè yon riban, li wè yon kòdon k ap kouri atè, epi l ba l fil pou l fè l monte a la sirfas. E jodi a, mesye, se pou nou konn sa byen, gen anpil legliz, se vre. Men gen legliz ki la sèlman pou gaspiye moun, jwi moun. Men yo pa panse a ou menm si w ap anyen demen. Ou mèt mache, ou mèt fè analiz ou, ou mèt swiv, w ap wè gen legliz, li sèlman genyen pou l fè w chante leve men anlè. Men pou li ou pa gon karyè, pou li ou pa yon moun, pou li ou pa gon demen. Sèlman ou la pou chante sèlman leve men pou l pandye w, sa sèlman. E nou menm nan predikasyon, n ap rive yon degre, n ap di w pa mache nan legliz sa a. Paske la yo pa respekte moun. N ap di sa wi. N ap priye, men n ap di sa. Paske yon nonm pa ka fin pran yon pwason nan lanmè pou l pa trete l, pou l pa asezone l, pou l pa filange l, epi pou l lage l nan menm dlo ankò. Paske levanjil sa a, sa w wè gen anpil kote ki kont levanjil la, se paske yo pa respekte moun. Se yon gwoup nèg ki met ansanm kòm sansi pou souse levanjil la. E tout wè w wè yo pa vle wè nou an, se yon salte anvi fè lè yo fin banboche legliz la pou yo pase l ba pitit yo. Se sa yo vle fè. E Leseyè kanpe nan yon dyagonal l ap tann yo. Moun Bondye pran aktè wi, ki pa respekte karaktè moun. Sèlman fò w chante, fò w leve men anlè, men yo pa kwè nan ou si demen ou ka sanble yon bagay. E gen, se bagay ki dwòl pou yon legliz gen dèzane l ap milite, li pa gen yon moun li ka prezante kòm yon moun li te fè. Sa se yon jijman. E pa bliye maten n ap pale sur une carrière et un mandat. Ou ka wè yon legliz pou l gen 15, 20 tan l ap milite, li pa ka montre w predikatè l fè. Sa se yon jijman. E jijman sa va dwòl. Lè jou de retribisyon an, jou de rekonpans la, jou kote yo pral pran lis la pou ap site de non. Kòman w ta vle pou yon legliz gen yon revèy 40 jou, li pa gen yon grenn predikatè pa l. Se prete pou l prete predikatè, se lwe pou l lwe predikatè, sa fèmen pou l fèmen predikatè. Sa se yon jijman. Voye chèche moun laba vin preche, ki deja tou gen pwoblèm nan legliz yo deja. Lè nèg la vini, li montre w li se zan, li se sen, se sou pwoblèm li kouri. Kèk fwa pou l ka pran yon souf li kouri. Epi li vini, yo fè yon kò, yo fè yon sosis sou chè a, yon lago, lago ti sangle, sa w manje grenn bwa, yon bann jwè pèsonèl, balon an rete sèlman nan tèt kare a, men pa janm jwe nan mitan. E l ap rive yon lè pou woule balon an nan mitan. E Bondye pral gaye bann sa a. Men se dwòl pou yon legliz ap preche yon revèy, li pa ka gen yon grenn predikatè pa l. Se prete pou l voye prete predikatè, fè lis predikatè. E mwen m di yo sa, m rive nan plizyè sèvis inogiral, sèvis denvestiti. M di pastè a, travay sa w ap fè la, ou ka fè yon biyografi pou eksplike m ni, a ki moun ou te kòmanse? E nèg yo mechan anpil, yo mèt kòmanse avè w, yo p ap fin avè w. Depi bagay la kòmanse pran, epi yo kòmanse ap make w, kòmanse ap ba w bèk, kòmanse ap veye ki erè w fè pou sanksyone w. Mechan, Abib. Kòman w ta vle, kòman w ta vle pou n ap, pou ap fè yon jaden, lè w ap kare tè a, w al avè m? Ou gentan konprann, m mèt pa fin di a. Lè w ap kare tè, boule pikan, sanble wòch, w al avè m. Imedyatman jaden kòmanse gen yon melon. Pou m al mande pou ou, yo di w gentan al deja. Mesye, kòm maten an gen mezi ladan li. nou pa vle fè levanjil, ann nou fè sa n ap fè pou tout moun wè li. Sa n ap fè, ann nou fè l pou tout moun wè l. Paske ou pa ka gon moun, ou pa ka gon moun avè w, sa avè w tout vi l pase, pou l pa ka eksplike sa w fè pou li. Se yon abi, se yon mechanste n ap fè a. E mesye, m ap di nou sa onètman, gen payen ki pi pwòp pase nou. Moun ki pa konvèti vodouyizan. Sa fè lè n ap etidye, o pwen de vi teyolojik, n ap etidye les étonnements de Jésus. Nou jwenn de eleman, swa Letènèl, swa Jezi ki etone lè l kanpe devan de sitiyasyon ke l jwenn nan payen, li pa jwenn li lakay nou menm k ap lapriyè. Nou pran les deux étonnements, soit de Dieu, soit de Jésus-Christ. Ann nou pran de Dieu premyèman. Nou pran de Dieu, lè Farawon voye chèche Jakòb, les chariots, Jakòb pral efektye yon vwayaj diplomatik. Les chars de Pharaon pake devan kay Jakòb pou vin chèche l. Men Jakòb, antanke sèvitè de Dye, sa pa ka deranje l pou l pa sonje Bondye l. Lè l rive a Bitcheba, li mande Bondye èske l mèt ale. Li mande si l mèt ale, yon bagay klè konsa, en. Men l pa vle ale san Bondye pa ale avè l. Bondye reponn Jakòb pa sè de mwa menm. Sè de mwa menm sa yo, yo eksplike kontantman de Dye. Dye di Jakòb, ne crains point de descendre en Égypte. Moi-même, je t'accompagnerai, moi-même, je descendrai avec toi, et Joseph te fermera les yeux. Menm mo pas Bondye bay Jakòb pou l eksplike li, li nan vwayaj la. E nan deklarasyon Bondye fè a, ou wè Sòm 121 klè, il gardera ton départ, ton arrivée. E l pa pridan pou n fè anyen san Bondye pa siye. W ap bloke nan wout. Ou wè gon bann nèg ki te travay Bondye al vwayaje laba, sa nèg sa yo pran, pito yo te vini. Men yo pa ka vini, e pon an kraze. Gen nèg se wont yo wont ki fè yo pa vini. Men yo pa regle anyen, anyen. M te Boston, pandan m te Boston, epi gon eleman, li gen 14 an nan peyi etranje. Epi misye rele m nan koridò pandan m te nan Randolph. Epi misye rele m. 14 zan misye gen nan peyi etranje, m panse se yon jès misye pral fè avè m. 14 zan, en. Misye di, sèvitè, monchè m p ap jennen pou m pale avè w, m pa gen gaz non nan machin mwen. M di, oh, se vre? Epi nan kè m, m di, glwa a Dye. Epi m desann a misye nan yon stasyon gazolin, m full machin nan gaz. E m met kòb nan pòch li tou. Pou m montre Bondye a, li pa okenn kote. Bondye toupatou. Pou m montre Bondye a, nou menm gen foli pati. Gen moun li pati, sa pa di Bondye anyen. Men gen moun li pati, sa ap choke Bondye. Paske gen moun Bondye ba l adrès li. Pandan m te Washington DC, epi pastè ap vizite avè m, l ap vizite de gran moniman, de gran edifis. M di, pastè, li lè pou m al lapriyè wi, tande. Li di, oh, sèvitè, se tout jounen m mete. M di, non. Li lè pou m al priye, tande. M pa sezi pou anyen la m wè a. M pa sezi poutèt m ap pase devan Mezon Blanch. M pa sezi pou bagay konsa. M pa sezi poutèt m ap pase devan mezon kote yo fè lajan. M pa sezi pou sa. M pa sezi poutèt m ap pase devan simetyè dè veteran. Non. M pi byen lè marengwen ap mòde m lakay mwen. M pi byen. M di misye ann al lapriyè. M ta renmen w, menm jan m ap mande w pou idantifye objè konsolasyon nan, m ta renmen w idantifye adrès ou. Men kot Bondye mete w, maestwo? Kot Bondye mete w? M gon maestwo k ap antrene koral konsa, epi l kouri, l chape. Ou pa ka kouri devan Bondye. Misye te konprann lè l pati, sa ta ka chanje. Li pi mal, li nan di. Pandan m Boston, misye ap fri nan fwa. Epi m te nan machin nan, m di chofè a, rete pran mesye sa pou mwen non. Li di ki moun sa? M di pran ni. Epi yo fè l monte. Lè m di w sa, fwa Boston, Boston, Montréal. Ah! E lè misye monte machin nan, li poko ka renèt li toujou non. Lè misye renèt li, lè misye wè m, li di, oh, sèvitè! M di, wi, sèvitè, okontrè se mwen ki fè chofè a pran w la, paske m wè w nan fwa la. Pa kouri devan Bondye, tande. Pa kouri. Al nan adrès ou. Paske gen anpil bagay Bondye ap regle pou ou, se sou adrès la. Sou kote l te mete w la, tande. Gen moun Bondye vin kote l, li pa jwenn li, paske l chanje adrès. E le pli souvan, men sa k fè nou chanje adrès la, wi. On vye sè nou ki swadizan pi sansib pou nou pase menm Bondye. Epi l ap regle yon bagay pou nou. Li voye yon moun vini avèk yon vye paspò, ou menm ou tou manke Bondye, ou tou gon pàn Bondye, pou ou menm lè wè l ap vini se delivrans, se sen sovè. Ou deja tou pa gen Bondye deja. E Bondye te ba w yon trajektwa, Bondye te ba w yon karyè, Bondye te ba w yon travay pou w fè pou li, ou vire do, ou pa menm konn nan men ki moun. Gen monitè lekòl di dimanch, gen siprentandan lekòl di dimanch, gen moun legliz la ki yon pyès enpòtan nan legliz la, li chape, li vire do l. Elèv yo vini, li pa la non, li pati. Ou ka pati devan Bondye? Dans le psaume 139, li di, ou irai-je de ton esprit, où fuirai-je loin de ta face? M ta renmen w idantifye sa Bondye te ba w fè a. Mwen menm ou wè k kanpe la a, m te gon monitris lekòl di dimanch, yo te ba l responsab klas la, men poutèt li wè devouman m, poutèt li wè zèl mwen, li pran woulib, m depouye l nèt, m pran tout gras li te gen nan Bondye nèt, epi m mete yo sou mwen, m plen dyakout mwen. Paske li pa t janm la, li toujou, menm lè n fin etidye yon leson, li toujou p ap la demen. Mwen m di l m ap la. M ap la. Ou mèt wè nou fin fè etid la la samdi swa, fò l chache kote m wè m ye menm 9 è di swa samdi. Sèvitè yo envite m nan kominyon, yo envite m nan batèm. M di m ap la mwen menm, tande m ap la. M se yon voryen o pye de Dye. E dam sa fè yon vye maryaj, Bondye pa asiste l nan maryaj la. E pandan m ap pale avè w la, l defen, l ale lontan. Bondye pa gen okenn dwa pou pwolonje lavi l, se yon voryen l ye. Li pa gen tan pou Bondye. Li toujou nan fè pri a Bondye. Yo peye w epi nou fini. Yo peye w. Epi san gras. Moun ki travay san pri pa janm fin touche non. E m pral eksplike w gen de karyè w gen nan Bondye. Ou mèt mouri, w ap kite rès gras la pou pitit ou. W ap kite pou pitit ou, l ap jwi. Ou wè gen nèg, ou konn ap travay menm kòb avè l, menm kote n ap travay, li fè plis pwogrè pase w. Menm anvlòp la, menm bagay la, men li menm li gon eleman siplemantè. Sa ou pa ka konprann li. Yo ta menm ba l yon vye non, di l nan dyab. Bon, menm kòb n ap touche, menm travay, menm pewòl, lè yo ba yon ti ogmantasyon menm, non, li gon sipleman. Paske li gon bagay a Bondye, li gon tèt a tèt. Ou wè Bondye? M pral eksplike w. Bondye gen plizyè tip de travayè. Sa fè n ap pale w de karyè, n ap pale w de, kisa n ap pale ankò? Manda, karyè. Lè w se youn, Bondye pa bezwen voye rele w pou l jwenn ou o pye de Dye. Mèt la ap vide tout syèl la ba ou. M gen plizyè pitit, m gen anviwon 6 pitit. Men m gen youn ladan yo, nèg sa tèlman, nèg sa tèlman prè, li fou, tout sa m gen nèt, m anvi ba li l. Pandan gen yon ofisye Miami ki fè m kado mont. Epi mont lan pase ti tan nan men m, m mete l, epi apre sa m mete mont lan la. Epi mont la, pil la fini. E yo mande m se nan mezon pou m voye l. M ba misye mont la pou l met nan bra l. M renmen wè l nan bra l li menm. Poukisa m renmen wè l nan bra l la? Paske nenpòt lè w rele l. Ou pa t wè nou legliz la la a. Bondye gen yon enklinezon pou yonn plis ke nou wi, nan aptitid. Gon lè m te ba misye 100 dola ameriken pou l met nan pòch li. E pandan m ba misye kòb sa a, epi m vin gen yon pwoblèm elektrik, yo koupe kouran m. Misye di, papa, m poko achte anyen ak kòb la non, pito pran kòb la, wa regle bagay kouran an. 100 dola a, li remèt mwen li. Misye soti pou l fè m fou. Ou konprann? Li la, jèn gason, li la gentan depatcha l, al chanje l, di l te gentan chanje l. Avèk yon tèl atitid, misye soti pou fè m distrè. Misye soti pou fè m ap mache, m ap pale pou kont mwen. M vin ak misye la a maten, w ap wè misye abiye prèske menm jan avè m. Son, fè yon ti kanpe pou yo wè w. Sot dè poto a pou yo ka wè w. Fè yon ti kanpe pou yo wè w. Tou sa m gen nèt. W ap remake si misye ta vin sou chè a, vin sou chè a, vin sou chè a pou yo ka wè w frè m. Vini. Misye gen menm soulye avè m, menm soulye ki nan pye nou. M santi m ta ba misye tou sa m gen nèt. Misye. Ou mèt chita atè a, chita nenpòt kote, pa gen okenn pwoblèm. Ou travay pou sa. Chita la. Misye gen menm soulye avè w, ou ka remake menm fòm soulye. Sa m ap di a, li enpe plezan, men li serye wi. Gen moun la, anyen l ap fè, mèt la syèl la kanpe. Gen moun Bondye p ap kite l fè demach. Pa bliye n ap pale de manda, n ap pale de karyè. Gen moun la, depi anbilans lan vin chèche l la, l ap al lopital avè l la, mèt la mete de zanj ap vole anlè tèt anbilans la. Gen moun nan Bondye, Bondye p ap fè pyès moun konfyans avè w. Ou mèt antre nan sal operasyon an, le Père la, le Fils la, le Saint-Esprit la. Gen moun la, m ap di w, gade yon doktè met men sou ou, li mèt te kreten, men depi l met men sou ou. Gen moun Bondye oblije asiste l pa rapò a ki moun l ap met men. M ta renmen koral la pou n gate Bondye. Menm si w ta òfelin, ou pa gen manman, ou pa gen papa, men ou tèlman antre anndan vant Bondye, epi Bondye mete yon kepi nan tèt ou, sa pa parèt. Lè w pa gen anyen pou fè, ranmase pay nan lakou legliz la, vin bale, vin lave, vin lave, vin avèk yon kivèt, vin avèk yon map, vin bale, vin fè Bondye fou. Pa bliye n ap pale de une carrière et un mandat. M pa konn ki manda w ap ba tèt ou nan Bondye. M t ale fè yon seminè avèk yon gwoup pastè nan Bwa Nèf. Lè m fin fè seminè a, epi m ba yo rekreyasyon. Pandan m ba yo rekreyasyon, epi mwen menm, m santi m manke travay pou Bondye pou sa Bondye fè. Epi m al nan lakou a, m ap ranmase pay sirèt, m ap ranmase ti wòch, m ap netwaye. Epi elèv yo manke konprann, yo kanpe y ap ri sa a. Si yo te vle pataje, se pou yo te vin ede m ranmase tou. Lè Bondye voye yo wè m, li ta voye wè yo tou. Ou konprann? Gen moun li la kòm kirye. Ou pa konnen gen moun legliz li la kòm kirye. L ale pi bonè, l ale anvan. Li pito chita kanpe sou pewon legliz ap bay blag. Tan l vin met men. Gade lè m fin, lè m fin fè tout sa m ap fin fè yo nèt, m fin bale lakou a, netwaye lakou a, sanble wè. Men m santi pou sa Bondye envesti nan mwen, m manke travay. Te gen de blan k sot Colorado. Epi yo gen yon vwati anndan, m lave vwati a tou. Blan yo twouble. Yo wè sa. Kite m eksplike yon bagay. M te gen yon ti kòb nan men m. Pandan m fin bay tout kòb la nèt, kòb la fini. E pa gen anyen k ret ankò. M ap kalkile sa pou m fè. Èske se yon kote m al prete yon kòb? Paske m pa gen fò m ta gen yon ti kòb nan men m pou m vire. E pandan m ap reflechi sou sa, epi yo di m, men pastè ap mande pou mwen, k sot Senmak, pastè ap mande sou mwen. Epi lè m gade m wè pastè a pake kanntè l devan lakay la, li di sèvitè m pral Petyonvil, m pase vin wè w, sèlman pou m vin pran yon ti ben la, apre sa m al Petyonvil, m gon bagay m pral regle Petyonvil. Pandan misye antre nan ben an, l al benyen, m gentan netwaye soulye l, mete l devan ben an, mete l desi a devan ben an, m gentan prepare yon ti manje pou li. Pandan misye chita sou tab la l ap manje, m ta renmen w konprann Bondye pa nan ou priye twòp. An nou sispann chèche Bondye nan lapriyè, men an nou chèche Bondye nan sajès. An nou chèche Bondye, paske Bondye vas. Anpil fwa, pandan w ret nan lapriyè, ou ta gentan fou jèn, ou ta gentan janbe deja. Met priyè a nan plas li, wi. Men gen moun Bondye p ap tande l nan priyè, Bondye ap tande l nan konpreyansyon. Pandan pastè ap benyen an, epi lè l fin benyen, manje yon ti manje pou li sou tab la. Epi pandan l ap manje a, epi l di sèvitè, Monchè m gon blan la k voye yon kòb pou mwen sot Colorado, m santi pou m pataje l avè w wi. Li di yo ban m 4000 dola, m santi m ba w 2000 dola. Misye separe kòb la, e pa mwen k mande l, m pa mande l non. Pake kòb la atè a, m jennen la réponse de Dieu. Pa bliye maten n ap pale sur une carrière. M pale ki karyè ou menm? Karyè w vin legliz pale deyò a, y ap lapriyè w ap pale a zanmi. E sitou avèk fenomèn selilè sa a, ou nan prezans Bondye epi dyab la rale w pou al pale nan zòrèy, pale deyò. Ou pa gen okenn sajès pou konnen depi w ap antre legliz la epi w ta off selilè a. Paske lè w nan prezans Bondye, pa gen okenn moun rele w. Okipe avèk le roi des rois. Okipe avèk le souverain de l'univers. M pa mache avè l menm mwen menm. M pa mache avè l pou vin jennen m. M pa ka antre legliz m ak yon selilè kwoke bò kòt mwen kote m prale. M gen, m gen 3 mwen menm. M gen 3. Bon, m gen yon inivèsèl. M gen yon lemonn antye. M gen, men m pa ka pral nan prezans Bondye, m kwoke yon bagay nan senti m pou moun toujou ap rele m pandan m okipe ak Bondye. Pou moun rele m pandan yon kantik ap chante, gen de lè kantik la se yon stwòf ki pa m. Gen de lè pandan y ap chante a, yo poko rive sou stwòf pa m nan. Epi dyab la nan konbinezon avèk lemonn envizib, li fè li, li ban m yon kout fil pou l rale m pandan estwòf la pral beni m nan, pandan estwòf la pral antre anndan kè m nan, pandan estwòf la pral fè m wè klè, paske kèk fwa ou pèdi nan wout la, ou pa konn ki kote pou mete pye w, se yon kantik. Epi dyab la tou ba w kout fil, paske ou pran nan evolisyon syantifik la. Mwen m pa mache avè l menm. Li lakay la. Yo rele m, yo rele m, oke. Men depi wout legliz, kèk fwa mesye di, men sèvitè, mache avè l nan machin nan, ou pa janm konnen. M di antoulèka, mete l nou menm. Men mwen, m okipe. M okipe. Men frè, pa bliye maten an n ap pale sur une carrière. Sa w ka di kòm karyè ou menm, sa w ka di, sa w ap di. Gen moun ki fè tout vi l ap jwe boul nan lakou legliz la. Epi yo gentan kòmanse, seyans gentan kòmanse wi deja. L ap banboche, l pa regle anyen. Gen moun ki pa gen okenn karyè. Li pa gen okenn karyè, sèlman li la, l ap tann yon zo pou l souse. E tandi ke zo l ap tann pou l souse a, li konn menm pati dèyè l, men l pa konn si Bondye nan pwogram nan, e pa yon zo l prevwa pou ou, se yon pla. Se ou menm nan vye dema w ap sot a yon zo. Men pwojè Bondye menm se pla menm pou manje kite rès. M ta renmen w repase lavi w, karyè w, repase lavi w depi tout tan sa, sa w regle. Se sa wi karyè a. Menm jan otè a te di, Tu connais toute ma carrière, tu me conduis jour après jour. Je marche à ta pure lumière, toujours gardé par ton amour. Jésus m'a tant aimé. Alléluia. Jésus. Il fut pour moi. Jésus m'a tant. Jésus-Christ est toujours le même. Il sauve encore parfaitement. Qui que tu sois, ce Sauveur t'aime. Viens cœur brisé, viens confiant. Jésus m'a tant, m'a tant aimé. Oh Jésus, il fut pour moi glorifié. Jésus m'a tant. Jésus-Christ est. Il sauve encore parfaitement. Qui que tu sois, ce Sauveur t'aime. Viens, cœur brisé, viens confiant. Viens quand? Oh Jésus. Amen. Alléluia. M'a tant, m'a tant aimé. Oh. M'a tant aimé, il fut ressuscité. Jésus m'a tant. M santi m ap pale a yon moun la ki neglijan. M santi m ap pale a yon moun la ke Bondye te ba l fè yon bagay pou li, li lage l. E depi l fin lage l la, lavi l ap trennen. E sa m kontan nan Bondye, lè l ba w fè yon travay pou li, e demach yo sou kont li. M pa bezwen ap trennen, m pa bezwen konn si w te gen gran frè nan peyi etranje, m pa bezwen konn si w te gen pwòch paran. Depi w wè Bondye met non w nan lis la, se pou w te gade sa avèk anpil konsiderasyon. Si jodi a lavi w ap trennen, si jodi a pou posede yon vye chemiz se redi pou redi, se paske Bondye, ou te li kote l mete w kanpe, w chanje adrès. Pa bliye, maten an, je veux parler sur une carrière. Depi tan, si w pa t refwadi, si w pa t neglije, ou t ap pi lwen. E lesyèl t ap pase lòd a zanj yo mache avè w. Lesyèl t ap pase lòd a zanj, pase lòd a moun k ap anmède w yo. Paske nan Malachi 3, vèsè 11, li di, Lesyèl ap foure dwèt nan je tout moun k ap anmède w. Une carrière et un mandat. M pa konn karyè w. Gen nèg karyè l se fè tout vi l ap fè analiz. Li toujou gon plim nan men l, li toujou gon ka papye. Li pa janm gon moun ki pale byen devan l, li toujou ap fè analiz. Li toujou gen plim nan. Misye ta pale byen wi men se pa konsa misye te di sa. Li fè tout vi l epi twò ta bare l. Solèy ap kouche sou li. Li fè nwa, misye pa jwenn kote pou met pye l, li kite vye nat li deyò. Alò, si l te gen yon karyè, li t ap gentan antre nat la bonè. Dèfwa, lè l antre nat la ta, gon eskòpyon ki te vlope nan nat la, epi pandan l ap dòmi, epi eskòpyon tchik! Li fè tout vi l ap fè analiz. Li fè tout vi l ap rezone. Nenpòt anyen k pase legliz, li gen yon kòmantè pou l fè, epi l ap ta pou li. Paske gen bagay ou pa oblije fè kòmantè, gen bagay ou aksepte l jan ou wè l la. Paske Bondye sa wè n ap pale w de li a se yon mistè li ye, lòm pa ka etidye l, li pa yon syans. Menm si w wè nèg la di w li fò, se pa nan Bondye l fò a. Paske Bondye, nou toujou kreten devan Bondye. An rezon de anyen nou konnen, nou toujou kreten, paske Bondye se yon mistè. Gen lè nou konprann Bondye ap vin anlè, epi se nan yon bato l ap vini. Paske Bondye varye. Lè nou konprann Bondye ap vini a pye, epi li vini anlè. Sa vle di ou pa ka konprann anyen. Menm lè w te konn preche depi dèzane, men gen lè yo pral entwodwi w preche kò w kase, ou pa wè ki wout pou w fè. Ou ta bòs preche, mwen m ap preche lontan. M ta bòs preche, gen lè kè m kase. Gen lè pandan m ap antre nan yon legliz konsa, epi m tande la voix de Dieu di m, w ap preche sur le silence de Dieu. Anpil nèg, poutèt li fè yon bagay Bondye pa di l anyen pou li, li konn se dakò Bondye dakò, poutèt Bondye fè silans. Et le silence de Dieu, bagay terib, le silence de Dieu. Il n'a rien dit. Te gen yon otè, li tèlman pa ka contenir le silence de Dieu, li nève, li joure. Li joure mèt la ensansib. Nan kantik 129 la, lè l gade l wè bagay la mare, epi l di, Maître, es-tu donc insensible? Tu le vois, nous périssons, et tout miracle t'est possible. Ou wè enpètinans la? Sa fè n pa ka konprann enpètinans la nan chan an, chan siblim. Men l enpètinan, otè a enpètinan, ou pa ka fòse mèt la fè mirak. E nan chak sitiyasyon, mèt la gen yon konpòteman. Gen de lè l p ap fè mirak. Gen lè mèt la vle w viv sa a. Gen lè pandan w mande l mirak la, men li vle w viv li. Paske w nan yon pwofon somèy, kè fè w kwè nan moun twòp, kè fè w kwè nan tèt ou twòp, e mèt la kite w wont. Gen yon otè ki ekri yon kantik, li di, Seyè pa kite m wont. Gen lè se wont la k pou sove w. Si w pa wont, ou p ap ret trankil. Se pou w wont menm. Ou ta di, Seyè pa kite m wont. Bon, si w pa wont, kot eksperyans ou? Se yon wont menm ki pou fè w konn Bondye. Gade, se yon dènye wont ki pou plake nan figi w, e dezòmè w oblije al priye. W oblije al remanye kominyon ak Bondye, fò w fè yon wont menm. E w ap vin di m pa kite w wont. Enben, si yo pa kite w wont, ou p ap janm chanje klas. Se yon wont wi ki pou fè w soti. Pa egzanp, lè w ap gade Labib, w ap gade, Labib pale de 3 imaj de tanpèt. Byen ke yo sanble wi, men deklarasyon final yo pa menm. Gen yon tanpèt nou jwenn nan Levanjil selon Sen Mak, chapit 4, vèsè 35 a 41. Imaj tanpèt sa a, Bondye gen avè l, Jezi gen avè l, les enfants de la classe enfantine.